Sa k ap fèt tout moun? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo jodi a se kote m toujou gen anpil moun k ap mande m kòman yo kapab prepare yon bon lwil kawòt lakay yo. Ebyen jodi a, non sèlman mwen pral montre w kòman w kapab prepare yon bon lwil kawòt lakay ou, lwil sa ap yon lwil ki òganik, ok. Mwen pral montre w kòman w kapab prepare 100% lwil òganik kawòt lakay ou. W ap gade la, w ap wè m ap itilize 3 bèl grenn kawòt, men ou menm sa pral depan de ou menm, de kantite ke ou vle fè a, ou ka fè plis ke sa m fè a. Mwen pran 3 bèl grenn kawòt ki òganik. Si toutfwa kawòt w ap itilize a li pa òganik, ou kapab mete yon ti dlo, yon ti dlo tyèd, epi ou mete yon ti vinèg de sid ladan li, epi ou byen lave l ou byen foubi l. Lwil m ap itilize pou m fè li, se lwil kokoye. Men ou ka itilize lwil oliv, ou ka itilize lwil zanmann, sa nou rele almond oil la, ou ka itilize l tou. Sa pral depan de ou menm. Ou ka itilize lwil ki fè w plezi pou fè lwil òganik sa w ap gade la. W ap gade mwen fin graje kawòt mwen. Mwen mete kawòt la sèch nan solèy. Ok? Li ka pran yon 5 è de tan konsa. Mwen kite l byen sèch pou l pa genyen dlo ladan l. Epi kounye a la, w ap bezwen yon boutèy ki pa plastik. Ok, w ap gade bokal mwen an la, li pa yon bokal plastik, se yon bokal glas tou w ap bezwen pou kapab fè lwil la. Lwil mwen sa, mwen kite li pou 3 jou. Apre 3 jou, ebyen, men rezilta. Ou wè, lwil ou òganik, li pa genyen dlo ladan l, lwil ou p ap genyen pyès move sant. Si cheve w pay, tankou cheve a pa gen fòs, ou kapab itilize lwil sa nan cheve w, l ap bay cheve w fòs. Si toutfwa po w pa bèl, ou kapab itilize l, men pa bliye mete ti vitamin E ladan li tou. Ok, lè konsa l ap byen netwaye po w. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa. Sonje m di w, si toutfwa ou gen ide, ou kapab fè lwil sa pou vann san pwoblèm. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!